Listen, pa janm souzestime telefòn sa w wè nan men w lan. Pa janm, janm, janm souzestime l. Si w konn kijan pou w itilize l trè byen, se yon bonm li ye. Ou ka, alò m pa di se yon bonm menm jan avèk telefòn Samsung ki te konn ap eksploze, men se yon bonm li ye, si w konn kijan pou w itilize l, tèlman gen de seri de bagay ki ekstraòdinè ke w kapab fè. Ou wè tit videyo an, se sa l ye. M pral montre w kijan ansanm avèk sèlman telefòn ou, ou kapab yon YouTuber ki fè siksè. San pèdi tan, annou antre nan videyo an. Chanèl sa a, li dedye sèlman avèk moun ki gen telefòn, telefòn Android oubyen iPhone, pou m kapab montre nou kijan nou kapab yon YouTuber ki a siksè sèlman ansanm avèk telefòn nou. 10 ans de cela, YouTube se te yon bagay ki te trè trè konplike, se te yon sekrè, prèske yon sekrè, pou moun te kapab fè siksè sou YouTube. Men kounya, avèk plis pase 2 bilyon moun, m ap redi sa ankò, 2 bilyon moun ki ap itilize YouTube, ki fè ke 79 pousan moun ki ap itilize entènèt, sa vle di tout entènèt la 100 pousan, 70, 79 pousan nan moun ki ap itilize entènèt, yo gen yon kont YouTube. Sa ki vin fè ke li vin fasil anpil nan 2021, 2021, pou kapab fè siksè sou YouTube ansanm avèk telefòn ou. Donk, kèk bagay ke w ap gen bezwen pou kapab fè siksè sou YouTube. Bon, pratikman, ou bezwen yon sèl bagay. Ou bezwen yon sèl bagay. Ou bezwen upload videyo. Men kounya, pou upload videyo, ou bezwen yon kamera. E telefòn ou an deja gen yon kamera. Ou pa bezwen tann pou achte yon kamera 10 000 dola, telefòn ou gen kamera, ou kapab kòmanse fè videyo ansanm avèk telefòn ou an. Kisa w bezwen ankò? Ou bezwen yon mikwo. Well, telefòn ou an deja gen yon mikwo ki ladan l. Donk ou ka itilize telefòn ou an pou ni kamera e ni mikwo. M pral ba w kèk taktik pou m montre w kijan pou kòmanse fè lè w ap kòmanse upload videyo sou YouTube. Men kèk taktik ke mwen menm mwen te konn fè erè yo ke m pa ta renmen ou menm ke w fè erè sa yo. Premye bagay lan, pa janm kòmanse peze bouton videyo an pou kòmanse record videyo an san ke ou pa netwaye lens telefòn ou an. Fè si ke ou netwaye lens telefòn ou an. E dezyèm bagay ke m ap di nou, si ke w ap fè videyo sou YouTube, li pi bon lè w mete videyo, lè w mete telefòn nan orizontal. Kisa m vle di pa orizontal? Konsa. Mete l konsa paske videyo ke w ap mete, ke w pral upload sou YouTube lan, fòk li an rektang e se fason ke w kapab jwenn rektang lan. Twazyèm bagay ke m ap di w, fè si ke ou pa bouche mikwo telefòn nan. Paske si w bezwen son ki ap antre ladan l, fè si ke jan w ap kenbe telefòn nan, ou pa bouche mikwo a. Paske ou bezwen son an pou kapab senkwonize ansanm avèk videyo an. Donk gen anpil bagay ke m kapab di w, but videyo sa li t ap twò kout si ke mwen eksplike w tout sa pou fè, kijan pou kapab itilize telefòn ou pou kapab yon YouTuber ki a siksè. Donk m ap di w abòne e pataje videyo sa avèk yon moun. Epi m ap ri w ankò nan yon pwochen videyo.